pou le pèp ayisyen. Sa se frè Marlon. M konnen kreyòl mwen on ti jan lou, men m vle w byen tande sa m gen pou di nan videyo sa pou ede le pèp ayisyen avèk enfòmasyon de la finans. Mèsi. Jodi a n ap pale sou etap nimewo 4. Nan etap sa, ou gen pou mete kòb on kote pou fon de ijans. Li diferan avèk etap nimewo 2 paske nan etap nimewo 2, ou sèlman mete 1000 dola on kote pou on sitiyasyon ki ap rive lè w ap peye dèt. Men lè ou fin peye dèt nan etap nimewo 3, nan etap nimewo 4, 1000 dola ou gen ki nan fon de ijans, ou grandi l vin 3 a 6 mwa depans. Sa di si w ap depanse chak mwa 2000 dola pou tout bil yo, tout bagay, m ap di w 6000 a 12,000 dola ka rive pou fon de ijans. Men pou mwen menm, m prefere 6 mwa paske mwen menm m vle prepare pou yon bagay, si yon siklòn vini, rive, yon bagay ki rive ki ka koz yon sitiyasyon ki tèlman grav, m konnen mwen menm pèsonèlman prepare pou sitiyasyon sa. Moun ki pa gen fon de ijans, lè yon sitiyasyon rive, yon sitiyasyon ki tèlman grav, yo pa gen kòb pou peye pou sitiyasyon sa, y ap rele anmwe paske yo pa pre pou sitiyasyon ki ka rive. Machin yo kraze, yo pa gen kòb pou ale nan mekanik, yo gen yon frijidè ki pa travay, air conditioner nan kay la pa travay, kounye a nan mwa jen ou ye, yon mwa jiyè, nan mwa out, li tèlman cho deyò, paske ou pa pre pou sitiyasyon sa. Ou menm pa vle rive nan sitiyasyon konsa, se rezon sa m di w mete kòb on kote pou on fon de ijans. Moun ki gen kòb andan fon de ijans ap tèlman kontan paske li pi pre pase moun ki pa gen kòb andan fon de ijans. On egzanp, moun sa gen yon sitiyasyon ki rive lè l ap kondi sou lari a, li woule sou yon bagay, kawotchou vin plat. Kounye a, moun sa ka ale al achte yon lòt kawotchou, ou ranje kawotchou sa si li kapab. Men si l pa kapab, li gen kòb nan fon de ijans pou regle bagay sa. Malgre moun ki pa genyen, moun sa ap plenyen, l ap soufri, l ap di, ah, men moun ki gen fon de ijans, l ap tèlman kontan paske lè yon sitiyasyon konsa, nan yon lòt sitiyasyon, li pi pre pase moun ki pa gen anyen. Si ou renmen videyo sa, tanpri, siskriye sou paj sa. Paske n ap fè yon misyon pou ede le pèp ayisyen. Pa sèlman siskriye, men pataje videyo sa avèk lòt ayisyen ou konnen ki ka benefisye avèk enfòmasyon sa. Silvouplè, m mande w pou pataje videyo sa avèk lòt ayisyen. Pa bliye, videyo sa se pou le pèp ayisyen. Ankò, sa se frè Marlon ki ap fè videyo sa pou le pèp ayisyen.